Kòman nou ye? Fè videyo sa pase pou mwen tout kote silvouplè, repibliye l pou nou tanpri. Moun ki konn mèt ti pitit sa pou l vini reklame timoun nan. Se yon timoun yo jwenn anba pon, polisye Kanapevè yo pote l nan Foyer Charité Sainte Marie. Foyer Charité Sainte Marie remèt matant mwen. Li nan men nou la, n ap jwe avè l, pran swen li. Li byen anfòm, li byen, li trè byen, li jwe. Manman l oubyen papa l vin chèche l, pase nan Foyer Charité Sainte Marie. Fè videyo a viral pou mwen timoun. Nou pa ka kenbe l paske m gentan gen 2 deja, matant mwen gen 2 deja. E goumen n ap goumen avè l. N ap goumen avè pa nou yo. On bèl tifi timoun. Fè videyo a viral depi nou konn mèt timoun nan, paran timoun nan, jiskaske paran timoun nan wè videyo a. Fè videyo a mache pou yo wè vizaj li, pou yo vin chache l. Monte Sent Mari, nan kominote Sent Mari, nan Foyer Charité Sent Mari. Vin chache timoun nan mezanmi.